28 jiyè 1915, 28 jiyè 2015, 100 lane okipasyon ak dominasyon meriken sou Ayiti. 28 jiyè 1915, Marines meriken debake Bizoton pou pran kontwòl teritwa ak leta peyi a. Konpayi meriken yo pwofite vare sou richès peyi a, tè, forè, rezèv lò elatriye. Yo brase bil ekonomi peyi a, tabli pwòp sistèm pa yo, fè dappiyanp sou komès ak dèt ekstèn peyi a. Vyolans, piyay ak destriksyon se te mak fabrik okipasyon an. Lit ak rezistans peyizan ak patriyòt ayisyen an te blije okipan yo bay talon yo an 1934. Jou 28 jiyè a menm, inisyativ MPDP envite tout popilasyon an vin patisipe nan gwo woumble patriyotik ak kiltirèl nan lakou Fakilte Syanzimèn, Avni Kristòf, Pòtoprens, soti 3 zè pou rive 7 è nan aswè. Inisyativ MPDP ap envite tout òganizasyon ak tout patriyòt ki kwè Ayiti dwe granmoun tèt li, vin pote kole pou n di non ak dominasyon okipasyon. Ann limen flanbo mobilizasyon an pou defann dwa grandèt majè peyi a. 100 lane anba bòt, twòp se twòp atò! Viv lit pèp la, viv yon Ayiti granmoun tèt li! Ayiti ka granmoun pou tèt li.